bèl, li jòn. E li vrèman pwès. Ok, m vide nan vè sa, nou wè. Li vrèman bèl, guys. E vrèman gou. Jan ke m te di nou an. Ok, guys, jan n ap gade a, sa se bagay m pral fè kremas yo, ok. Sa se lèt kanasyon, m gen 3 bwat ladan. Ou kapab fè kantite ou vle, ou kapab gen yon bwat, sa pral depan de kantite w ap fè a. Sa se lèt Nestlé tou, mwen gen 3 bwat ladan. Sa vle di Nestlé a se yon mak li ye, men sa se yon lèt dlo, sa li menm se krèm lèt la. E li menm ki, lè yo di Nestlé, anpil moun toujou panse se e lè, kòmsi e lè lèt la pa dlo Nestlé, men se yon mak, kòmsi m te kapab di yon konpayi ki rele konsa. Sa ke n ap wè yo gen menm non, men sa se krèm nan li menm, sa se lèt dlo a. Ok, sa se kokoye. Men se krèm kokoye ki vrèman bon pou fè kremas. Si pa egzanp, ou pa, e pa kokoye pou w ap graje oubyen blende, se krèm nan, men se dlo a m gen la, m ap fè l avè l, li pa yon twòp pwoblèm. Ok, mwen gen 3 ladan. Apre sa, sa se esans vanila. Si w gen blan, ou kapab mete yo tou lè de. Apre sa, sa e zès sitwon mwen graje, sa se miskad mwen, sa se kanèl. M pa t mete l nan veso, li tou nan sachè. Ok, guys. Sa e kanèl mwen, sa e sitwon yo m te pran zès la. Pou si kremas la ta manke fè yon ti pwès, m kapab mete l ladan. Sa se sik mwen. Ok, guys. Apre sa, sa se kleren blan. Alò, m pa fè kremas anpil alkòl, paske m vrèman pa twò renmen alkòl, paske l ap fè kè m cho, m pa renmen l. Ok, guys. Menm ke nou pa wè sèl la, m ap mete yon ti sèl, paske tout sa w ap fè fòk li gen sèl, pou li kapab gen plis gou. Sa se kivèt mwen. Sa se yon kiyè bwa. Lè w ap fè kremas, ou sipoze gen yon kiyè bwa oubyen yon kiyè plastik, ou pa gen kiyè aliminyòm. Ok, ni kivèt aliminyòm, e kivèt plastik, kiyè bwa oubyen kiyè plastik. Ok, mes amours, se tout sa yo mwen genyen. Alò, si m manke yon lòt bagay, m gen dwa poko mete l, e m ap ajoute l, ok? M ap fè nou konnen kisa k te manke mwen te ajoute. Ok, guys, ann al swiv avè m, mes amours. Kounye a la, guys, jan n ap gade a, m ap bwase, m ap fonn sik la. Paske, anvan pou met lòt bagay yo, fò w byen si ke sik lan li menm li byen fonn. Ok, w ap bwase, epi pa vire l lòt bò. Pa egzanp, si w ap bwase l yon sèl bò, pou jiskaske w fin fè kremas la, e konsa pou bwase l. Pa vire l sans. Ok, guys. Ok, guys, kounye a, m ap vide Nestlé a. Tout sa w vide, toujou bwase pou yo kapab byen melanje. Ok, guys. Sa e Nestlé a. Toujou sonje pou bwase l yon sèl bò. N ap vide toujou. Nou konnen m te di nou e 3 bwat lèt Nestlé m t ap mete. Ok, sa e dènye a. Kounya la guys, n ap vide lèt la. Jan ke m te di nou, toujou brase tout tan n ap vide. N ap mete lèt toujou. Kounya la guys, m te fin met lèt yo, kounya m ap ajoute kleren an. Jan ke m te di nou, m pa twò renmen anpil alkòl. Tout sa w ajoute, ou bwase. E sa k fè m te di nou, m toujou di nou se krèm lèt, krèm kokoye pou nou mete, paske krèm kokoye a pi bon. Nou wè la kremas la poko pwès, men l ap vin pwès kanmenm paske m pral mete ti ji sitwon ladan l pou l ka vin epè. Kounya la guys, m ap mete kanèl mwen. Met kanèl, m pral ajoute tout. E zès sitwon. Ou konnen tout sa w mete fòk ou bwase. M te sot met kanèl la, kounye a m ap bwase pou kanèl la kapab byen melanje ladan. Kounye a guys, m ap ajoute zès sitwon. Sa e zès sitwon m ajoute. Kounye a, sa se miskad la, m ap ajoute epi m ap bwase. Toujou bwase tout sa nou mete. N ap bwase, tout sa w mete yo bwase jiskaske yo byen melanje. Ok guys. Sa se esans vanila guys. E pa blan m te genyen. Ou ka met blan, ou ka met koulè sa. Konsa tou si w gen tou lè de ou kapab mete l. Men jan nou te wè l talè a, vanila. M ajoute ti kal ankò. N ap bwase. Mwen guys, sa se final la. Mwen gentan ajoute tout bagay. Nou te wè jan ke m te montre nou. Nou wè jan m te panse li t ap dlo a, li pa dlo konsa, wè. Li vrèman epè. Nou wè guys. Li pa dlo, wè. Li byen pwès. Kounya la, apre sa m pral al koule l. Pou m retire ti pay yo apre sa, pou m mete l nan veso. Ok, mes amours. Mwen guys, kounya l fini, mwen fin koule l. N ap pral nan lòt veso paske ou konnen lè w koule li, fò w vide l nan lòt bagay. Nou wè guys, bon kounya l vin twò pwès, wè. Li twò pwès, men pito l pwès tan pou l dlo. Nou wè, san m pa menm met zès sitwon ankò. E pa zès sitwon non, ji sitwon, ou wè yo. M pa menm mete yo ankò, m t ap mete yo, m te gentan fann yo. Li vin twò pwès, m tou pa mete l ankò, nou wè. Krèm sa sipoze pwès, m pa konn si nou kapab wè. Bon, m avanse sou linèt pou nou ka wè. Wè. Li vrèman bèl, epi li vrèman pwès tou. Si l pa t pwès, li pa t ap kole konsa nan kiyè a. Nou wè? Ok, mes amours. Kounya m pral vide li nan veso, kòmsi nan yon boutèy. Apre sa, n ap wè talè. Sa se vrèman fen videyo a sa. Lè m te fin met tout bagay yo, m te di se te fen. Alò, se te fen sa m te mete yo. Men, se sa ki vrèman fen kremas la. Ou wè jan l bèl? Li vrèman bèl, li jòn. E li vrèman pwès. Ok? M vide nan vè sa, nou wè. Li vrèman bèl guys, e li vrèman gou. Jan ke m te di nou an, kòm nou te wè m pa mete wonm ki cho paske mwen pa bwè alkòl, kòmsi si m te bwè alkòl, m ta kapab mete wonm Barbancourt paske se yon wonm ou kapab mete l nan kremas, men kòm mwen menm m pa bwè anpil alkòl, e sa k fè mwen te mete alkòl blan sa ki pa vrèman fò. Men si ou vle ou ka mete ni alkòl blan, ni alkòl Barbancourt. Ok guys, se te vrèman bon. Waw, kremas trè fasil. Fasil pou fèt e li vrèman gou tou guys. Wè, gade jan n ap gade l la la. Vrèman bon. Eskize m pou ti bri a nou tande nan videyo a, nou konnen gen timoun. E sa koz n ap tande kèk ti bri nan videyo yo. Ok guys, n ap wè nan yon pwochen videyo si w te renmen kremas la. Abòne si w poko fè sa. Pataje, like, kite yon kòmantè pou di sa w te panse de kremas la. Sof ke si se yon kòmantè negatif ou gen, ou pa bezwen kite l. Byen ke m toujou konnen gen kritik negatif, gen pozitif. Nan chanèl Odnaika, nou pa pran negatif la, e pozitif nou pran. Ok guys, se te zanmi pa w Odnaika ki renmen w anpil la. N ap wè nan yon pwochen videyo. Bwè kont kremas ou. Bye! Bizou!.